Shit, man, m santi m move la, man. M santi m danje, man. Shit, man. Wow. M pa ka nan bagay sa non, man. M pa ka nan bagay sa, m pa ka nan bagay sa, man. Shit. Fèk fon ti kòb, man, nan bouda nèg yo, man, ou konprann? Fèk fon ti kòb nan bouda nèg yo. Kounye a, kot Digredi sot kote l soti, man, ou konprann? Li soti, man, pou l vin mete m nan cho. O, si m pa ba l nan kòb la, li pral di sa nan baz. Kalte nèg yo di, ou konprann? Si se pa may m mete sou nèg yo, men nèg yo p ap ban m kòb la non, ou konprann? E si nèg sa yo pa renmen w, si nèg sa yo pa renmen w, yo p ap ba w kòb. Yo p ap ba w kòb. Tati Mendel, Janèt, non. Sa m ap fè, sa m ap fè, mesye? M konn jan m ap jere sa, wi. M konn jan m pral jere sa, Digredi. Kèt, mesye. Kòb la gentan fini nan men m wi. Fò m al tcheke ti pou m wè si m ka pran 5000 goud nan men jodi a. M ba misye tchèk. Ah, Tati, men, ou konnen m renmen w anpil, men, ou konprann? E fini avè, men, sa w te voye ban mwen pa sifi non, men, ou konnen fò m achte tenis met nan pye m, men. E ou gentan konnen fò m achte iPhone 12 la, ou konprann? Kòb la ou te di m ou t ap voye ban mwen pou m achte iPhone 12 la, kòb la pa sifi, men. Ou sipoze voye yon ti bagay toujou, men. Ou konprann? E fini w ap di m voye foto koulout ba ou, men. Kounya la, si w al pran foto koulout mwen, men, ou lage m sou TikTok, ou konprann? E m gon patnè la, men, ti zanmi m nan, men. Ou konprann ti kouzen m nan, Degredji, ou konprann? Misye vle mete m nan lo, wi, men. Misye di konsa, si m, tout kòb ou voye ban mwen, si m pa ba l ladan l, li pral lage m nan baz, wi, men. Ou konprann? Lè w ap voye kòb, men, voye l plis, ou konprann? Voye l plis pou m ka jere misye, pou misye pa lage m nan baz, ou tande? Ah, ok, cheri, pa gen pwoblèm, ou konprann? M konnen w ap jere m, m konnen w ap jere m. Ou wè foto koulout la? Foto koulout la, w ap jwenn li kantmenm. Ou konprann? Nan jou yo la, w ap jwenn li. W ap jwenn li a po non. W ap jwenn li kale. Ou konprann? Tou kale. Li p ap kale. E, m t ap pale avèk tifi a, tifi vodou te konnen. Wi, cheri, m ap rele w ankò. Tati Janèt tifi a ye. M konnen ti dam lòt bò a, monchè. Men kote m te kanpe nèg? Gade tout sa w di. Figi misye a. M konnen ti dam nan. Ou pa konn ki ti dam? Idlèn wi. Wi, m konnen. Idlèn, Idlèn. E pa Tati Janèt, Idlèn papa. Wi. Moutre w foto, èske w vle m moutre w foto l? W ap di ou gen ti kouzen w, fò y fè plis kòb bagay. Ou gen ti kouzen bagay. Yo men tout kote m ye w nan bouda m bòz. Nan bouda w, ou poko konn wè. Bon. Ou konn wè de. Ou wè la, ou pa jwenn menm. M twò di nèg yo sa. Dayè la m ki bon, w ap pale avè w pa ka di manti. M pa fèk pale avè l papa, e pa avè l m t ap pale baz. Nan ki sa m ye avèk Tati Janèt w ap vini konsa? Ou pa nan yon epi ou t ap di oh ti kouzen w, depi m pa di sa w pa di sa nan baz. Depi w pa jere m jodi a la m tou di sa, paske kòb ou te gentan ban m nan fini. Al di sa non, ou mèt al di sa. Fò ka ban m yon 5000. Ou mèt al di sa, ou mèt al di sa. E kiyès y ap konnen ki nan masisi? Kiyès ki pa gen fanm nan zòn nan ankò? Mwen menm? Ki fout mele m? Valè moun ki, valè nèg ki nan masisi. Valè nèg ki nan masisi. Dayè yo pa kraze, men m kraze. Ou kraze nèg sa yo janm fè fay. Nèg yo ap penetre w analman. Y ap penetre m? Analman. Kòman? Ou t ap mache kwochi. Nèg sa pa fè fè non. M pral pale manman w pou ou wi. M pral pale manman w foure djòl ou. M mèt pale manman m, manman m ap ban m rezon paske ou nan ma. E lè w di manman m sa kounya e pa plis moun k ap konnen. Ou foure djòl ou nan tout sa. Alè ou, a sa k pou di w e pa lage w vle lage tèt ou ladann tou. Lage, a. Ou vle m lage w, ou vle m lage w. Gon ti grenn, gon lòt ti grenn wi. M pa vle. Misye ap ranste, ranste, tout kote m yo nan bouda m menn. Tout kote m yo nan bouda m menn. M ap ale, w ap wè si m p ap di nèg yo sa. Ti figi la atò menn. An ou mèt kite figi m konsa monchè menn. Oh oh. Sou moun wi menn. Vini, vini m pale w, m pale w. M pale w papa. Kounye a sa. M pale w menn. E blag m t ap fè, m ap jere w, m ap jere w. Anben, ban m bay. Ou konnen e blag m ap fè menn. M ap jere w monchè. Nèg yo genlè gentan pran presyon pou ou. Nèg yo gentan. Yo poko, yo poko, yo poko. M poko lage kò m nan bagay yo non. Ou konprann? Se ke yo vle pou m kraze. Ou wè gen biyè kò bon monchè. Gen, bon Tati menm. Tati di pou m voye foto koulout ba li. Anpi, m pa konnen monchè bagay pou wake mwen. E pa mwen prese ke mwen ti kòb m ap jere non. Ti kòb w ap jere a di m pa ka esplike w anyen? Non, non monchè, w ap mete m nan gwo je. Si ke m pa ka esplike w anyen. Men kisa nèg yo ap mande m. E sekrè m ap fè pou ou frè. Kòman sekrè w ap mande m la? Nèg yo mande w afè ou konn ak nèg yo, w ap degaje w ak nèg yo san m konnen. Sa bay pa gade m monchè oh. Misye ap mande m diri koulout. A m ba w 10 000 goud. 10 000 goud. Ou te mande m 5, m ba w 10. Ti kal sa? Ayayay. Ti kal sa? M ta fè k on sèl kalòt tèlman w entelijan. E 5 ou te mande m, ou di fò m lage w 5 nan men w wi. Yo gon biyè. On biyè. Ou gate, jodi a ou gentan gon biyè, nèg sa ap jere w. Bon, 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 1000 met sou li. Fè 11, pa vre? Fè 11. E de chantè pale. M ba w 2000, nèg y ap voye pou mwen ankò. Aksyon nan, fè 12, fè 12. Senpman bòdè, senpman bòdè, m ap di w. Wè, dènyè lajan m ba w. Dènyè lajan m ba w, bon, ou te mèt fè sa w vle ansanm avè l. Dènyè lajan. Dènyè lajan m ba w, papa. Dènyè lajan. Konprann? M p ap ba w lajan m ankò, papa. M p ap ba w lajan. Men sa m konnen, nèg sa ap ba w kòb. E bon m di w pawòl, bon m di w pawòl. E depi gon ti plezi pisin, yon ti plezi lanmè, are bon w ap rete, ou pa ka antre nan fon non. Ou pa ka, apre w ap, Poukisa? W ap plonje, bon dèyè w ap pran dlo. Mesye!